Lè m ap gade w, Myriam, yon bèl fanm tankou w. Tankou nonm sa k rele Jonas la, sa w te jwenn ladan l? Sa w wè nan li ki te atire w? Yon bèl fanm tankou w pa ka pase mizè sa yo. Pou la glwa de Dye. La, w ap antre nan vi prive m. Non, li pa vi prive w ankò. Si w bezwen tan pou pale, pa antre Jonas nan koze w. Sa se afè mwen menm avè l. Epi, kounya m pa wè awogans ou genyen an. Men Jonas gen gwo bonte lakay li. Sa w pa genyen yo. Alò, eskize m kanmenm si sa m di a deranje w. Men m te jis vle fè w wè yon reyalite. Paske yon moun tankou w, ou bezwen yon moun ki ka ede w. Ou bezwen yon moun ki ka fè w souri chak jou. Ou pa ka rete chak maten ou leve, jan jounen an kòmanse a konsa l fini, avèk yon detrès. W ap reflechi avèk sousi lavi. Menm kay ou pa ka peye. Pandan ke w ap viv an koup. Pa gen kanaran san dezè non, avèk lafwa m ap rive kanmenm kote m bezwen rive a. Ou gen lafwa papa. Wi. Men ou konnen menm bib la di w ede tèt ou pou Bondye ka ede w. Li konnen m ede tèt mwen wi, m chèche m pa jwenn. Ebyen ou pa chèche non. Apa w jwenn chans lan jodi a la w ap refize l. Ki chans? Tantasyon oubyen chans? Bondye fè diferans lan byen wi tande. Ebyen ok Myriam. Sèl sa m ka di w, se lè domino w bloke, w ap konn valè doub blan. Sa w vle di pa la? Reflechi, al fè rechèch, w ap konn sa sa vle di. Mèsi bokou. M te kontan pale avè w wi Myriam. Bòn joune!